menm jan anpil moun lè y ap vin prete nan men w, gade ti dan yo deyò, y ap griyen dan yo, men lè pou yo remèt yo, yo prèske desann kilòt yo nan tèt ou, yo prèske met men nan kòlèt ou, yo prèske bat ou. Premyeman, pa prete zanmi w oubyen fanmi w lajan. Dezyèmman, pa gaspiye plis ke sa w antre a. Gen anpil moun, si yo ap antre 1000 dola le mwa, yo gentan, mwa a poko menm nan mwatye, yo poko menm touche, yo gentan gaspiye plis ke 1000 dola ap antre a, sa vle di yo gentan dwe sa yo poko menm travay pou li a. Se konn kòman ou ap jere lajan, pa depanse plis ke sa ou ap antre a. Dayè, ou ta sipoze omwen toujou sere 10 pousan nan sa ke w ap antre a oubyen envesti jan ke ou menm ou kapab fè. Twazyèm nan, se pa achte pou fè moun wè. Gen anpil nan nou, sitou jèn yo, lè ti tèt nou cho, nou wè nou ap fè 2 3 dola anplis, nou gentan ap achte bèl.